Bonjour, bonsoir, depandamman de lè e dat nou pral swiv videyo sa a. Non mwen se Toussaint John Wesley. Nan videyo sa a, nou pral pale avèk ou yon sijè ki vrèman enpòtan. Men, sonje ke nan premye videyo ke nou te pale, nou te pale de ansanm de dwa e devwa yon sitwayen. Men la grann kestyon, èske Leta an swa genyen devwa pa l? Menm jan nou konn di devwa sitwayen an oubyen e dwa sitwayen an genyen, men èske Leta genyen devwa anvè sitwayen li yo? Men jis avan, pèmèt mwen remèsye ou menm ki toujou pran le plezi pou fè de kòmantè, pou like e pou fè de pataj. Men ou menm ki petèt pou la premyè fwa ki pral swiv videyo sa yo, n ap mande w jisteman abòne avèk chanèl la, fè de kòmantè, like epi fè de pataj. Deja, nou di w mèsi, yon mèsi ki pa gen pri. Èske Leta genyen devwa anvè sitwayen li yo? Ebyen, nòmalman, nou di wi. Menm jan sitwayen an genyen devwa pa li, li gen dwa pa li, se menm jan tou Leta genyen devwa pa li anvè sitwayen an. Sou koze devwa Leta genyen devan sitwayen an, lòske nou pale de yon repiblik demokratik, Leta genyen devwa pa li pou nasyon an kapab byen mache. Pi gwo devwa Leta se òganize peyi a ak nasyon an. Kòman li pral arive fè sa? L ap rive fè sa, se lòske li genyen nan tèt li yon gouvèneman ki pran responsabilite li. Kidonk, lòt ansanm de devwa Leta genyen anvè sitwayen li, se simaye lajistis kòmsadwa. Lajistis pa dwe vann nan ti mamit. Lajistis pa dwe anba mamit, pa dwe anba tab. Lajistis li dwe klere pou tout moun wè l. Lòt devwa Leta genyen, se mete sant de sante pou ke tout moun kapab jwenn swen sante nòmalman. Lòske moun nan genyen yon pwoblèm sante k ap nwi li, li dwe gen kapasite pou ke li ale lopital kòmsadwa, pou ke li kapab jwenn medsen, pou ke li kapab swaye lòske li santi nesesè. Li dwe mete lekòl toupatou pou timoun ak granmoun. Li dwe òganize patisipasyon popilasyon an nan bon jan eleksyon pou demokrasi kapab etabli tout bon vre nan peyi a. E lòt devwa Leta genyen, li dwe garanti e respekte tout dwa ak libète moun genyen. Li dwe pran tout mezi pou sosyete a viv nan lapè, san kè sote, ni san chirepit. Li dwe pran tout mezi pou tout moun jwenn mwayen pou yo viv tankou moun. Leta gen devwa osi pou l pran tout mezi pou tout moun jwenn ti mòso pa yo nan richès peyi a. Se pa yon ti klan, se pa yon ti patizan, se pa yon ti pòsyon moun sèlman ki dwe viv. Se tout pitit tè a ki dwe viv, ki dwe jwenn pati richès pa yo nan peyi a. Leta genyen pou devwa osi pou l pran tout mezi pou pèmèt tout moun patisipe nan desizyon k ap pran sou peyi a. E Leta genyen kòm devwa pou l pran tout mezi pou fè yon bon jan desantralizasyon, pou ke bagay yo pa rete nan yon sèl kote, pou ke desantralizasyon an li fèt atravè tout peyi a. Sa yo se yon ansanm de devwa Leta genyen. anvè sitwayen an. Se pa sèlman sitwayen an ki genyen devwa anvè Leta, men Leta an swa, li genyen devwa pa li anvè pitit li. Mèsi.